Biw, biw! Byenvini nan yon nouvo videyo, medam e mesye. Fanmi bòlèt, fanmi boulsen, ou menm ki renmen jwe nan Florida, nan New York, nan Georgia, byenvini lakay an chans pa w. Byenvini sou chanèl Boul Piyanm, chanèl ki mache ak lafwa nan boulsen yo, chanèl ki la pou soutni kominote boulsen yo pou kraze bòlèt, frape djapòt epi fè kòb. Isit la, nou pa jwe pa aza. Nou jwe ak konviksyon. Nou jwe ak sen yo pou chanje lavi. Ou menm ki poko abòne, nou envite ou abòne ak chanèl Boul Peyanm, aktive ti klòch notifikasyon an pou ka toujou resevwa limyè ak bon enfòmasyon sou boul nou pataje chak jou. Bay videyo a yon like, epi pataje videyo a bay 2 zanmi w, konsa benediksyon sen an ava miltipliye pa 2 nan lavi w. Pou moun ki tonbe sou videyo pou la premyè fwa, ebyen n ap fè w konnen Boul Piyanm pataje yon videyo pa jou, kote ke li pataje videyo sen yo, videyo boul sen yo avèk chak grenn abòne li yo, avèk chak grenn pèleren boul fèt sen yo, kote ke l voye w al genyen, kraze bòlèt, frape djapòt. Ebyen, pou 8 fevriye an, se fèt Sent Jozefin. Sent Jozefin, ki se yon gran sen kouraj, pasyans ak delivrans. Yon sen ki pote espwa ak liberasyon. Sent Jozefin te viv lavi l nan soufrans, men l pa t janm pèdi lafwa. Menm jan avèk anpil nan nou k ap soufri, anpil nan nou k ap pase matir, anpil nan nou ki pèsekite, ebyen, li menm, li pa t janm lese tonbe. Li te toujou mache ak fidèl li yo, boul li chase blokaj, boul li louvri chemen, boul li fè bòlèt lan kraze, epi pete gwo lo, frape djapòt. Ebyen, n ap antre dirèkteman nan manman sijè a, boul Sent Jozefin nan. Ebyen, premye boul lan Sent Jozefin nan pote pou nou, ebyen, se 08 avèk tout revè l ki se 80. Nou kapab remake, li pa fasil pou m bay yon boul ansanm avèk revè, men Sent Jozefin nan li menm, premye boul lan li pote pou nou se 08 80. Paske 08 an se boul lan dat fèt la menm, se boul lan ki pote chans lan dirèk, boul lan ki louvri pòt lan ki te fèmen, boul lan ki fè w soti nan reta pou w antre nan mouvman. Lè 08 an parèt, se siy sen an ap fè w sonje jodi a se jou pa w. Dezyèm boul lan Sent Jozefin nan pote pou nou se 11. Ebyen, nou pa fè twòp dilatwa nan videyo sila. N ap di w 11 ki se yon boul soufrans, yon boul liberasyon. Ebyen, ou menm ki t ap soufri, 11 an vin di w ke ou libere. Se yon boul ki pote viktwa sou baryè lavi. Li bon pou moun k ap sibi enjistis. Ebyen, 11 an vin fè w konnen ke jistis ou a pa lwen rive. N ap pase dirèkteman avèk twazyèm boul la. Twazyèm boul la, Sent Jozefin nan pote pou nou la a, se 15. Ebyen, 15 ki se yon boul pasyans ak esperans. Li mache pou moun ki tann delivrans, boul la ki kenbe w fò, menm lè lavi peze w. Ebyen, lè 15 an parèt, li fè w konnen, ebyen, tout pasyans ou te genyen yo, tout esperans ou te genyen yo, ebyen, lè a rive pou sispann soufri, pou sispann espere, ebyen, delivrans pa w la, li rive. N ap pase ansanm avèk katriyèm boul la. Katriyèm boul lan, Sent Jozefin nan pote pou nou, se 20. 20 ki se yon boul lan libète, yon boul lan kraze chenn, yon boul lan mirak. Se yon boul tou ki bon pou bèl loto ak maryaj. Nou pral pataje talè ansanm avè ou maryaj Sent Jozefin nan pote pou nou. Anvan menm ke nou pase ansanm avèk maryaj yo, nou envite ou ankò yon fwa Abòne ansanm avèk chanèl la si ou poko fè sa, aktive ti klòch notifikasyon an, bay videyo a yon like, pataje videyo a bay 2 zanmi ou, konsa benediksyon sen an ava miltipliye pa 2 nan lavi ou. Epi n ap tou fè ou konnen ke nou pral pataje boul lan fèt, videyo k ap gen boul lan fèt Sen Valanten an. pou byento. Pou moun ki t ap di, Sen Valanten pral rive, yo pa wè anyen pou yo bay ti boubout yo, yo pa wè anyen pou yo bay mennaj yo. Ebyen, nou pral fè yon videyo espesyal kote ke n ap pataje l depi avan 14 fevriye pou chak grenn abòne yo ka gentan, ka jwenn tan pou yo mize, pou yo ka gentan fè kòb, pou yo prepare kado, prepare ti flè, prepare chokola bay boubout yo. Ebyen, n ap pase dirèkteman ansanm avèk premye maryaj ke Sent Josephine pote pou nou. Ebyen, premye maryaj Sent Josephine nan pote pou nou, se 08 ansanm avèk Revel pa 20. Sa se maryaj chans ak liberasyon, paske se 2 boul chans, 2 boul liberasyon. 08 ki louvri pòt la, ebyen 20 ki pote libète. Maryaj sa a bon pou djapòt rapid. Dezyèm maryaj la, se 11 pa 15. Sent Josephine di w, mete 11 pa 15 nan fich ou kòm maryaj kraze bòlèt, frape djapòt. N ap pase dirèkteman ansanm avèk twazyèm maryaj Sent Josephine pote pou nou. Ebyen, twazyèm maryaj Sent Josephine pote pou nou, se 08 par 28. Ebyen, 08 par 28 li menm, ki se maryaj dat ak pwoteksyon. 08 raple w jou fèt la, 28 pote sekirite ak estabilite. Maryaj sa a bon pou frape gwo frap san avètisman. Ebyen, n ap pase dirèkteman ansanm avèk loto 3 chif ke Sent Josephine pote pou nou. Avan menm ke nou ba w loto 3 chif ke Sent Josephine pote pou nou, nou envite w ankò yon fwa abòne ansanm avèk chanèl lan, aktive ti klòch notifikasyon an, retire l lan sou pèsonalize, mete l lan sou tout, bay videyo a yon like, pataje videyo a bay 2 zanmi w, konsa benediksyon sen an ava miltipliye pa 2 nan lavi w. Ann pase dirèkteman ansanm avèk loto 3 chif ke Sent Josephine pote pou nou. Ebyen, premye loto 3 chif ke Sent Josephine pote pou nou, se 080. Ebyen, 080 ki se yon loto pou moun ki bezwen debloke chans lan, pou moun nan ki bezwen libere chans ou, pou moun nan ki bezwen soti nan malchans, antre nan viktwa, antre nan kraze djapòt, frape bòlèt. Ebyen, n ap pase dirèkteman ansanm avèk dezyèm loto 3 chif. Ebyen, dezyèm loto 3 chif Sent Josephine nan pote pou nou, se 115. Ebyen, 115 ki se yon loto 3 chif, viktwa apre soufrans pou moun ki te pèdi men ki pa abandone. Ebyen, n ap pase dirèkteman ansanm avèk twazyèm loto 3 chif. Nou te di nou p ap fè twòp dilatwa, se sa k fè ke nou bay loto yo byen rapid pou moun nan ka gentan jwe, pou moun nan ka gentan fè analiz, pou yo ka di wi, m te satisfè de chak grenn boul, de chak grenn maryaj, de chak grenn loto 3 chif, chanèl Boul Peyanm te ba nou o mwayen de fèt Sent Josephine. Ebyen, twazyèm loto 3 chif la ki se 208. Ebyen, 208 ki se yon loto 3 chif, liberasyon plis pwoteksyon plis lajan. Ankò yon fwa, n ap redi l, 208 ki se yon maryaj, ki se yon loto 3 chif de preferans, liberasyon plis pwoteksyon plis lajan. Loto benediksyon ki mache ak lafwa san prese. Ebyen, nou envite ou swiv tout sa ke nou di nan videyo yo. Jwe boul yo, jwe maryaj yo, jwe loto 3 chif yo, ebyen se asire genyen ou, se asire viktwa ou, se asire frape djapòt, kraze bòlèt ou. Ankò yon fwa, nou envite ou abòne ansanm avèk chanèl lan, aktive ti klòch notifikasyon an, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, konsa YouTube ava voye yon notifikasyon ba ou de chak nouvèl videyo nou poste. Bay videyo a yon like, ale nan seksyon kòmantè a, di Manman Sent Josephine bòn fèt, mande l pou l pwoteje w, pou l gide w, pou l libere w, pou l sanntifye w. Ebyen, Manman Sent Josephine ava tande w, la va pote benediksyon pou ou, la va geri maladi w, ebyen, la va asire viktwa w, kraze bòlèt, frape djapòt. Pou nou mete fen ansanm avèk videyo a, nou envite w ankò yon fwa, abòne ansanm avèk chanèl lan, aktive ti klòch notifikasyon an, retire l lan sou pèsonalize, mete l lan sou tout, bay videyo a yon like, pataje videyo a bay 2 zanmi w, konsa benediksyon Sent Josephine nan ava miltipliye pa 2 nan lavi w, nan lavi fanmi w, nan lavi pitit ou, nan lavi mari w. N ap mete fen ansanm avèk videyo a. Nou espere ke chak grenn abòne, chak grenn oditè te enjoy videyo a.